Zanmi m, mennaj ou kite w, ou vle atire fanm sou ou, espesyalman ex ou an, ebyen fè sa. Talè, talè. Verifye si w abòne ak paj sa deja. Èske w kite yon grenn abòne ak paj sa deja? Verifye si w kite yon grenn like. Paske se vrèman enpòtan. Se sèl fason w ap ka ede nou ak travay la. Ebyen, pou atire ex ou a, se trè fasil. Ale nan store, achte kèk nouvo mayo, nouvo tenis. Epi, al nan gym ki pi pre w la. Fè spò pandan yon mwa. Pa soti souvan. E lè ou resi soti, mete w byen fre, byen benyen, bwose dan w, mete rad pwòp sou ou, zanmi m. Epi, mete bon ti pafen. Zanmi m, fanm an swa renmen nèg ki santi bon. Sa natirèl lakay yo. Ou ka toujou gen yon zanmi, men pa mache fè pil zanmi. Epi, chèche alèz ak ti fanm ou wè ki pi bèl nan katye a. Chèche travay pou fè kòb pou met nan pòch ou, si toutfwa ou potko genyen l. Epi, boum, sa w tande a, pral lote fanm. E si pratike sa m di w la la, fè l, epi w ap wè si w p ap jwenn rezilta. Si w pa t byen tande, ban m repran pou ou ankò. Ale nan yon store, achte kèk nouvo mayo, nouvo tenis, epi ale nan yon gym ki pi pre w. Fè spò pandan yon mwa. Pa soti souvan. Lè w resi soti, mete w byen fre, byen benyen, bwose dan w, mete w pwòp. Epi, mete bon ti pafen sou ou, paske fanm natirèlman renmen nèg ki santi bon. Sa natirèl lakay yo, frè m. Ou ka toujou gen yon zanmi, men pa mache fè pil zanmi. Epi, chèche alèz ak ti fanm ou wè ki pi bèl nan katye a. Epi, chèche travay pou met kòb nan pòch ou si toutfwa ou potko genyen l. Sa w tande a, ou pral lote fanm, zanmi m.